tout ap gade m. Poukisa nou pa vire tèt nou dèyè mòn nan pou nou wè eta Ayiti? Jounen jodi a, mwen wè m nan yon eta m pa ka konprann. Ayiti nou te konnen an 1804 la, se pa li k la jodi a. Jèn gason, jèn fanm, mete fanm nan fanm nou, mete gason nan gason nou, pou nou ede peyi a avanse, retire l nan sitiyasyon li a, paske l pa ka fè anyen pou tèt li. Se pa t pou sa zansèt yo te goumen. Zansèt yo te goumen pou nou, pou yo te retire nou nan esklavaj. Jounen jodi a la, blan retounen mete nou nan menm sitiyasyon ankò. Akòz nou renmen lajan, nou renmen manje pou kont nou, nou renmen plen pòch nou, pou yon lòt ap soufri pa gen, nou tout ap gade. Sa m ka fè pou nou? M pa prezidan, m pa leta. Nou pa an mizi n ap gade peyi a. Se konsa leta li menm l ap vann peyi a, tout sa k fèt yo e sou leta yo fèt, e leta k fè yo.